Men pèp la, ouvè zye w. Klere zye w pou w konprann batay la jodi a. Batay la se pa yon batay pou mwen li ye. Sa, poukisa se mwen? M pa, se yon batay pou ou. Batay Jovenel te kòmanse a, ke yo peri nan wout la. Batay Jovenel la poko fini. Se batay pou ti rès la al jwenn pèp la. Batay pou gen kouran 24 sou 24. Mwen m ta renmen mande batay Jovenel tap mennen pu te retire pèp ayisyen ni malere ni gran nèg tou nan grangou ni sak te gen pou yo ta gen pi plis sak pat gen menm pou yo ta pa gen. Batay pou gen wout. Nou batay la kontinye. Wi m vle pou travay la kontinye. Batay pou jwenn dlo potab. Batay pou jwenn baray tankou baray Maryon an. Wi nou vle pou batay Jovenel tap mennen pou nou an kontinye. Pèp la kanpe dèyè l li pa ka fini. Rezoud pwoblèm ensekirite a. Fè referandòm nan pou gen yon lòt konstitisyon. E batay pou eleksyon an fèt. E nenpòt moun ka prezidan. Si yo pa goumen pou nou, si yo pa batay pou nou, se lave men siye atè n ap toujou anvayi e n ap toujou fè pèt. Batay sa pa ka ret nan wout. Si l ret nan wout, ou wè kounye a apèn 2 zèdtan pa jou, pafwa ou jwenn kouran, alòske nou te gentan gen 18 èdtan. Bon nou ta renmen batay la kontinye mennen toujou san fè bak. Batay ke Jovenel ap mennen an, li pa ka fini mesye. Fò nou ale jiskobou. Anndan nou gen vye. Si batay sa a pa kontinye, nou pa gen peyi. M ta vle batay sa a kontinye jiskobou. Gen nèg laj mwayen. Mwen vle pou batay Jovenel la kontinye paske mwen tout sa Jovenel tap fè a m te kapab di i bon pou mwen anpil anpil e 10,000 fwa i bon pou mwen. Gen trè trè jèn, gen mwen jèn. Men mesye nou tiye prezidan an. Men nou pa ka tiye batay la. Se sa m vle nou konnen batay la ap kontinye. Sètènman gen nou ki ka tonbe. Gen nan nou tou ki ka fè defeksyon. Nou pa sou-estime sa. Men krèm nan ap rete. Se pou batay la kontinye jiskobou. Krèm nan ap goumen jiskobou, ap batay jiskobou, ti rès lan fò l jwenn pèp lan. Si aprè Estime batay la te mennen, si aprè Jacques Dessalines batay la te mennen moun yo pa t kouri, enben jodi an pwoblèm ki poze avèk Jovenel la pa t ap poze. E si nou pa batay jiskobou, p ap gen okenn moun ki ka defann pèp la ankò. Sa mwen di l, pèp la ouvri zye nou. Zye prezidan Jovenel fèmen, ouvri l. Fò nou akonpaye tout moun k ap mande jistis prezidan Jovenel lan. E pa bliye m di nou jistis lan gen 2 jistis. Gen jistis jiridik pou 59 yèm prezidan an pa asasine menm jan, gen jistis sosyal lan, se pou nou ka jwenn kouran, pou nou ka jwenn wout, pou nou ka jwenn dlo potab, pou nou ka jwenn baraj, pou agrikilti nou travay, pou nou menm ki pa gen travay la, se agrikilti la ki travay nou. An nou soude yonn ak lòt. An nou eseye konprann lòt. Moun ki te panse Jovenel te mantè jodi an w wè se li ki te gen verite an. Ou wè mantè yo kote yo sòti. Anpil lajan te envesti pou yo pa t ka fè w konprann Jovenel. E Jovenel te gen anpil trèt tou bò kote l. De trèt nan tout nivo. Nan pi wo nivo, nan nivo mwayen, nan nivo ba. Enben ti rès lan. Lè Jovenelyen. Batay la se pa yon batay pou mwen li ye. Sa m, poukisa se mwen? M pa, se yon batay pou ou. Ouvri zye nou. Met gason sou nou. Batay la p ap ret nan wout. Batay la prale jiskobou. À nous la victoire.